Ou kwè e li, JJM? Si m kwè e li. E pa li menm, e pa li menm ki rele e. Vanessa? Sa l te di? Li pa di w kon al gon ti djed? Woy! Ou wè moun ka fè, ou wè moun ka fè moun konfyans. Besti w k ap pale w mal. Besti m? Kiyès? Ah, m di w besti w. E pa besti w la, e pa anba l rete? Nathalie? Men, bagay la klè. Ou wè lavi. Sa l di la menm? Depi lè bagay besti sa vini, m di sa p ap vin pou bon. Ou wè lavi. Pou moun nan e besti w epi l ap fè tout bagay sa. Si w konn sa besti w di. Men se pa bagay nou ta dwe vin di, se paske nou wè se yon bèl timoun ou ye nan zòn nan, ou pwoteje nou nan zòn nan, si gon pwoblèm ou ka ede nou. Li di konsa, o wi, li te gon zanmi ki soti Etazini, lè ou vini, o wi, ou pran nimewo telefòn zanmi gason an sou telefòn li, ou renmen avè l, ou fè l pa pran nèg la. E vre? E vre, e bon! Kounya la, kounya li, sa, e besti w di konsa? Wi. Li di konsa ou mande l fè, ou mande l fè madoda. Serye? Li mande w fè, kounya la sa l di l ta pral fè la, pou l retire w tankou yon ensèk nan vil li, li pral ba w pwazon. Ba w pwazon. Kounya la epi nou di konsa fò n chèche wè ansanm avè w. Pou n di w sa avan, avan sa gentan fèt. Kounya la mefye w de li. Mefye w, sa vle di. Moun k ap gen besti pwazon menm wi. Bon, kounya la poze w, pa e besti sa pa yo e sa n te vin di w. Nou pa rete n ale non, pridan kòz fè prizon. Mèsi bebe m yo. Gras a nou vi m sove. Non, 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 nou pa bezwen sa, nou pa bezwen sa. Nou pa bezwen. Non, non, nou pa bezwen sa. Men si se pa ti sa. JJM ki pa bezwen, men mwen. Wi, mwen menm bezwen. Dja, nou pa gen pwoblèm. Pase mèsi bokou, mèsi. Pou pa di konsa. Mwen tou di nou mèsi, sinon m te ka mouri. Pou pa di konsa, e pou kòmsi, e pou kòb la nou vin di sa. Non, e pa pou kòb la. Vi m, sa pa anyen. Ok, pou pa di, bagay, men. Ok, pwoteje w. Pwoteje w, kòmsi fè anpil pridans, wi. Fè anpil pridans. Nathalie ki di li t ap ban m pwazon pran nèg. Pòch goch, pòch goch, pòch goch. Fè anpil pridans, pase si w pa fè pridans ou ka wè. Enben, ok, fè anpil pridans sa jan m di w la. Ok. Enben, ok, mèsi anpil. Dakò, dakò. Ok. Nathalie, Nathalie, Nathalie. Men sa n ap fè. La gon lòt bwas k ap lòd. Men sa w ap fè, e gon bagay w ap fè yo. Tcheke pòch goch ou. Kòman pou m tcheke pòch goch mwen an? Tcheke pòch goch ou. Kòb la nan pòch goch mwen? Men sa w ap fè, w ap ban mwen l. Kòman m ap ba ou la? Bwas sa pou ou, monchè. Bwas sa mwen pou ou. Ok, non, pa pwoblèm. Bwas sa, se bwas ki ka nan tèt 1000, 2000. Men sa, bwas sa pou mwen. Mwen kenbe bwas sa ki nan men w la, wi. Men bwas sa pou mwen. Ann ale, ann ale. Èske w konprann sa m di w la? Ou gentan wè ki manti nou pral ba li? Depi m rive, m ap chèche yon moun m ba li. Depi sa w gen la, e pa planifye. Bagay la e planifikasyon li ye, pa kouri pot dan w ale non. Non, men, e pa lè n rive, e pa lè n rive. Sa nan men w la, ou mèt kenbe l, epi mwen menm mwen pral ba li. Onè! La! Non mesye, non, non mesye, mesye, sa se pa serye mesye. Non, nou pa ka fè yon moun sote konsa. Nou pa konn nan ki rèv ke m te ye mesye. Non, m pa pran l. E vi w nou vin sove la, ret fè makak. Ou okipe. Jan m pale. Kòman sove vi a? Jan m pale. E Jezi n ye, non m pa konprann mesye, sa n ye menm? Gwo malfektè nan zòn nan k rele Anpèchman. Sa m rele? Anpèchman. Misye di l ap touye w, misye di l ap ba w zonbi, l ap voye zonbi sou ou. Li gentan lokalize w, li wè kote w poze w, l ap nèt vini. Dòmi sa achte yon manchèt wi lan mache a JJM. Sa l te di l pral fè a manchèt la JJM? Li pral fè ragou. Avè w. Anpèchman ka fè travay sa? Anpèchman. Sa vle di baz, ou wè Anpèchman sa baz, se yon nèg ki pa manje anyen frèt. Li pa manje anyen frèt. E yo di Anpèchman sa vòlè tou? Gwo vòlè. Mache, mache kase kay moun. Ou wè chenn ki nan kou l la, l ap pran l. Oh, Anpèchman. Gwo vòlè misye. An m konprann. Gwo vòlè misye. Ban m di w, ou konn sa k pase ankò? Gon bagay la, se sèl mwen ki konnen l ansanm a Mimi, misye san Mimi ye. Sèl mwen avè misye k konnen l. Misye nan fè fo pyès. Anpèchman, Anpèchman nan fè fo pyès la? Wi, fo viza, fo pyès. Kounya la l di konsa, ou menm, kòman w rele ankò? M rele Anpèchman Mayas. Oh! E mwen t Anpèchman. Bon w rele Anpèchman, ou kite Jimmy ap bay tout manti sa sou ou. Kòman, mwen k ap bay tout manti, e pa ou ki te vin avèk bagay yo? Oh! Mimi! Moun nan la l pa mouri w ap bay manti sou li, sa pa fèt non Mimi. Sa pa fèt non, tcheke pòch goch ou. E pa isi manchèt mwen la, m fout debalize nou tou lè de mesye, hein! Deplase la, deplase la. Mimi, tann mwen! Deplase la!